Demwazèl la te fin mete rad sou li, li ta prale lekòl, l al kot manman l. Manman an di, "Ki kote w prale?" Li di, "Mwen prale lekòl, èske m pa gen dwa?" Manman an di, "Gade, fò w respekte m. Konnen kòman w ap pale avè m paske se manman w m ye." Li di, "E vre, manman m ou ye, w vle respè toujou? Pandan w ap fè bòpè m kouche m chak jou pou kòb?" Manman an di, "Mè wi, m bezwen kòb pou m peye kay la. Kisa w te vle m fè?" Se pandan yo t ap diskite, bon diskisyon t ap fèt, e pandan bòpè a te nan chanm nan, bòpè a te tande yon gwo diskisyon k t ap fèt deyò a, bòpè a ta pral sòti pou l vin mande kisa k genyen. Bòpè a te rive bò manman an, li te mande manman an, "Kisa k genyen la a?" Manman an te reponn, "Pa gen anyen non cheri." Se konsa li te gade demwazèl la, li di, "Ann ale, m anvi fè bagay." Demwazèl la di, "Non, mwen menm mwen bouke avèk sitiyasyon sa a, m pa ka fè bagay sa yo a bòpè m ankò." Li te redi men l nan men misye, li te fache. Bòpè a di, "Se vre ou pa vle ale? Ebyen m pral pran ti pitit la nan plas la." Se konsa ti pitit la t ap redi men l, li di non. Li t ap rele. Demwazèl la wè sa, ebyen l te di, "Ann ale, m pral fè l, ou mèt ann ale." Mezanmi, konbyen tan demwazèl sa ap fè ap pase sitiyasyon sa, ap kouche avèk bòpè l pou kòb? Konsa bòpè a te di, "M pral fè w dous. Ann ale nan chanm nan." Konsa manzè te tou fache, manman ap gade, manman an pa ka di anyen, li t ap pran wout li pral nan chanm nan. Abòne, pataje, like, w ap jwenn anpil bèl istwa bò isi a.